Ka tou, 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 bagay sa w ap di a la. Ou gen dwa wè se kèk timoun fou bò lakay li ba annik pran men antre yon kote. Yo, baz, ban m di w. Djèdjè toujou konsa. Djèdjè toujou konsa, zanmi m. Yo toujou di yo dis, yo dat. Yo ka fè, yo ka sesi, yo ka sela. Poutan, anyen. Ou ka wè nan, ou ka wè kèk rèv li fè l wè l pran moun nan dòmi, ou te wè l di tou kwaze tou flanbe a la. Bon m di w, bon m di w misye te gen yon ti non ki rele tou flanbe. E sa misye konn ap eksplike m wi. Annik kwaze w la kop brip. Men bouch li genyen. Li gen bouch li pa gen, li pa gen mo. Ah, pa gen gwòg ankò papa. Li gen bouch li pa gen mo. Monchè, genlè lè misye ap. Ou pa banm sa m met dlo a nan m ri lakay la m fè gwosè. Li gen bouch li. Non monchè. Ok. Non, w ap fè m parèt gaz nan baz. Ann chita. Kòman w ye? M anfòm, e ou? M anfòm. Ou bèl wi. Mèsi. Èske m mèt di w m kontan wè w? Ou ka toujou di l. Ok Marlie. Anfèt, m santi m byen e m remèsye w paske jodi ankò nou rankontre bò plas lan. Jis pou n ka fè yon ti pale. Ah wi. Ok, ok, ok. Li gen bouch li pa gen mo. Bon. M pa konn sa k pase misye frè m. Men, fò m fè lekòl a misye papa. Fò m fè lekòl a misye menn. Bon, ou pa twò fò. M pa twò fò? On fanm ki ta pou ap pase la nan liy. Ki ba? Kòm zòn sa pa gen fanm pase fasil. Wont ou bezwen wont. Oh, pou bato. Yi, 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 yi. Ak gen flannè KS. Sa, nèg sa, pa nèg m ap bay respè menm non. Flannè, flannè KL papa. E si m konn misye te la, m pa t ap pase la tou menm. Si w te vle menn. Si misye te vle baz. Misye pa orijinal. Nou poko ka kraze baz. Pa orijinal? Non, pa orijinal frè m. Baz, m ap eksplike w. Eksplike kisa? Eksplike kisa? Pale non, m ap tann ou. Pandan m te sou plas la, epi m di ban m rele w. Ok. Ou konnen gen anpil bagay pou n diskite? Tankou kisa bèl? M anvi di w reyèlman sa m santi, sa m anvi, sa m swete tou sa. Serye w fè m ri. Kisa w swete konsa? Ban m di w. Ou konnen anpil vrè relasyon yo toujou kòmanse pa zanmi. Wi. Sa vle di ou bezwen pran yon tan pou aprann de moun lan, pou konn moun lan, pou familyarize w avè l, epi w ap finalman pa konprann èske w ka fè wout a moun sa ou pa. Flannè. Ou konn sa li deja. Ou pa menm bezwen repete l. A sa k pase a? Ou kwaze fanm w ap tonbe A sa k pase a? Ou te dòmi reve Aïcha? Ban m pale avè w. Ou te dòmi reve Aïcha? Kòman m te dòmi reve Aïcha? Ou ka renmen yon fanm mèt la, lè ou rive mèt la, distraksyon fè w fistre tèt la. Mesye, gen de bagay mesye. Wè misye, se bon nèg, wè depi m wè kote m ap limite kounya tande frè m. Ou toujou ap pran pòz alfa, ou pa alfa. Depi m wè kote kounya m ap limite. Wè si m te konn kote la, m pa t ap pase la. Paske ou fek, ou fek, ou fek M pa bezwen w nan baz ankò. Wè m te fèk ap pale a Bato la, m te di Bato m ap fè lekòl avè w, m wè Bato t ap ranse di m pa flannè. Bon, ok, e mwen k pi djèdjè nan baz la wi. Donk, m di tout sa se pou m montre w, apwopo de tout tan ke nou deja gen zanmi, sensèman, m estime gen yon volim santiman, m te ka di, m santi nan mwen menm, relasyon nou ta dwe ale pi pwofon. Serye BL? M pa serye, m sensè. Ah bon. Donk, m konprann tout sa w di m. BL, pa bliye ou konnen m gen mennaj. Ah, ou fè m ale monchè. Si w vle baz. E mwen k pi jèn jan nan baz la. Jèn jan. Ey, ou menm, ou fè m ale. M ap kwaze Aïcha kanmenm. Monchè, pou m byen di w. Mwen renmen ti dam nan. Oh, a monchè. Depi w manyen m avèk nan do w. Ok, ok. Bon, m di w, m wè ti dam nan. Depi lè m wè ti dam nan lè nou te anba menm. Monchè, gen enpak m wè ti dam nan fè sou mwen. Èske ou pa renmen di w bay bay sou moun sa yo tou nou gen nan mouda. Ou pa konn moun nan. Kòman sou moun? Ou annik pran moun tcheke m ou gentan kouri nan. Ou pa bezwen rekonèt moun nan non, nan lanmou pa gen sa non mèt la. Si m te renmen l, si m te renmen l. Si m te renmen l, m t ap gentan mete m sou kou. Kòman m t ap mete m? Depi ou pa di m anyen mèt la, on fanm se zanmi w li ye, ou pa di m ou renmen avè l mèt la, ou pa di m anyen. Mèt la, tout se radòt pou m deplwaye santiman m pou li. Kongo. Ok. M konnen w gen mennaj. Deja m pa vin pou m kraze relasyon w. Men se toujou bon pou m di sa m santi, sa m reve. Ok? Paske an tout lojik, m pa ka di m bal pase pi bon, pou pi bon ke moun ki anfas ou an. Men sepandan, gen yon ansanm de kritè a ou menm ou ta dwe kòmanse defini. Nan tan ou pase avè m, n ap pale, nan dimansyon ou konprann mwen, ou ka kòmanse gade nan ou menm, èske ou ka. Brey, nèg so, nèg mòl, toujou sou moun baz. Yo, ban m deplase la tande papa, ban m deplase. Pito ale, pito ale, pito ale. M ap mete w dèyè baz la, wi. Non, m deplase la. Ey, bon baz, gade. Lè m kwaze Aïcha, ou chofe. Bon. Ou chofe. Bon baz gen nèg sal k ap trip, m ap mete w ladan li. Ou tou frè m, ou pa gen pawòl mwen a, e pa kwafe mouche. Ey, gade. Frechè pa vo anyen, ou mèt ale. Bay bre. Ou pa fò tou non, mwen m kraze baz. Papa, ou mèt ale frè m. Pa fè wout avè m ou pa. Ok, m konprann tou sa. Donk, mèsi paske ou deklare m sa, malgre m vrèman etone. Donk, m panse m pral panse sou sa epi n a repale. Ok. Ou konnen, anpil fwa se toujou bon pou panse. Men chak moun ki swete yon bagay, li t ap toujou atann yon repons ki pozitif. Donk, m di w sa se pou m montre w kisa. Si toutfwa, m swete yon bagay oubyen m anvi fè yon bagay, si deja m konnen echèk lan t ap bon mwen, m pa t ap tante ditou. Sa vle di, m pa t ap pral chèche reyalize l. Sa vle di, si toutfwa m chwazi lanse sa, se paske nan mwen menm, mwen ap atann yon rezilta ki plizoumwen pozitif, yon rezilta ki satisfezan, yon rezilta k ap fè m byen. E yon rezilta tou, k ap pral mete lanmou m sou chimen ke m swete a. Ok, si pa konprann m pa konprann non BL, men m panse e Donk n ap repale epi tou m a di w kisa m panse de sa paske m pa t vrèman atann a tou sa, m panse n ap repale aprè sa m a di w tout rès sa m gen pou m di w yo. Arly, Anfèt, m apresye tout volonte ou genyen, tout tan ou toujou bon mwen pou tande m etanke zanmi m, pou ekri avè m. M apresye dimansyon ou montre m ou toujou pasyone de ekout mwen. Donk, jodi an si m chwazi deklare w santiman m, se pa yon fatalite. Se apre tout tan ke nou pase ansanm etanke zanmi, vle di m rive a tèl pwen kote ke mwen pe pa ka dijere a mwen menm sèl sa m santi an. E de tout fason, mwen menm avè w, nou sipoze gen yon relasyon santimantal. Salut demoiselle. Bonsoir. Ou anfòm? Mwen anfòm wi, e ou? Mwen anfòm wi. So, se yon enfòmasyon m t ap mande w la. Ok, kòman m ka ede w? Ou pa rekonèt yon ti dam ki rele Aïcha? Aïcha, Aïcha. Non. Ok, ban m montre w foto petèt ou gen dwa lwen de non an. So, ti dam sa ou pa rekonèt li? M pa rekonèt moun sa. Li di w ke nan zòn nan l al abite? Bon, m panse nan zòn nan l rete, men li pa fòseman ban m yon adrès. Men m ap chache l sa fè kèk jou. M ta m di w la, m panse se nan zòn nan l abite. Bon, men petèt m panse w te ka rekonèt li, se sa k fè m mande w enfòmasyon an. Non, m pa rekonèt li. Paske foto sa w montre m nan la, moun sa m pa kwè m ko janm rankontre avè l. Ebyen, sa pou w fè, w ap oblije mache toujou pou mande petèt ke ou ka jwenn yon moun ki ede w. Sa fè plizyè jou depi m ap chache l la. Se yon moun ki vrèman enpòtan? Ok, m pa di sa w di a enposib bèl. Men omwen ban m yon ti tan m panse. M ap ba w tout repons yo. Ok Marie. Anfèt, m apresye volonte sa ou genyen pou te tande m. M apresye volonte sa ou genyen pou te koute m lan tou. M espere ke menm jan nou te kòmanse abitye, n ap fin abitye e ke sa m swete a l ap reyalize. Ok, m swete sa tou. Anfèt, nou ta dwe deplase wi. Paske ou konnen, m gen yon kote pou m ale. Mwen pa ka fè plis tan. Nou oblije ale ansanm. Ok. Ou kontan amò. Sa k pase? Bon, m te kapab di demwazèl sa a, bon, m te kapab di se kòmsi li, m pa wè ki mo m te ka anplwaye pou m di sa m ap di a. Se si grav ke sa? Grav anpil. Depi mwen, depi lè m te wè demwazèl sa, yon fwa pandan m te avèk yon pasyan selibatè m bò a, m p ap ba w manti, li fè yon pakèt efè sou mwen, pa mwen menm m pa ka kontwole sa. Waw! Men depi w pran nan grenn soulye wi la. Nan moman yo di lanmou gen pouvwa, lanmou mare pye w. Bon, sa se yon bagay ki grav wi, men pa gen pwoblèm so. Mèsi pou enfòmasyon an. M t ap mande w la pou malerezman m pa jwenn li, men pa gen pwoblèm m satisfè. Dakò. Pase pi devan petèt ou ka jwenn li. Pa gen pwoblèm. Dakò. Yo, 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 yo! Ah, papa, m wè w!